Nou toujou fè krèy anba, envite de twa jèn fanm, mennen fanm epi vin enjoy nan pisin, bèl pwogram. Se fini, hein? M te di l deja, rekreyasyon fini. E l fini vre. 18 me 2023, se le randevou byen klase pou ke nou menm dan Alo Henry nou fè on prezantasyon an dirèk devan silvouplè Vilaj de Dye. E gen moun ki konsidere l kòm on defi e dè se swa n ap mande tout moun nèt nan vilaj ki konnen ke yo pa fè pati de gang Vilaj de Dye a, tout moun nèt ki kwè ke se kenbe yo fòse yo te fòse yo pou rete nan vilaj la, degaje w kite l dè se swa. Je reprends. Tout moun nèt ki kwè ke yo pa gen okenn, se yo se kanmenm, se de abitan ke yo nan zòn nan, se konstate yo konstate sa k ap fèt lan e ke anpil fwa yo di yo pa gen kote pou yo ale piske nèg yo pa deranje yo, yo ret la, enben deplase dè se swa. Leve men w, deplase, kite tout sa w genyen, leve men w, kite zòn nan, pran fanmi w, pran pitit ou ale. Definitivman, e alèt lan li lanse kèlkeswa moun deplase. Ok. Paske 18 fò m kanpe devan pou m fè on live pou oditwa, pou piblik si w vle, e emisyon, anfen paj Alo Henry sou YouTube e sou Facebook. 18 me, dè se swa, si w konnen, si w konnen e gang ou ye tou, pote tèt ou bay lapolis paske tout moun konn tout moun. Tout moun konn tout moun. Tout moun konn tout moun. Nou pa responsab pèsòn moun si dè se swa moun pa chache fofile, sa vle di si w te konnen de moun ou. Epi, gon bagay ki klè tou. Moun ki respekte tèt yo, moun ki te renmen tèt yo, pi fò gentan kite, je presize, hein, pi fò. Paske m sipoze, m sipoze gon ti gwoup ki pa dakò ak sa. Si w vle retounen pou al fè dechoukay ou paske w konnen kote bagay sere, kote bagay kache, e si w gen bagay ou bezwen al pran w konnen eksetera aprè, aprè wa tounen. Si posib. Men la a, tout moun nèt ki konnen yo pa gen okenn koneksyon, deplase. E sesi, dè se swa. Trè enpòtan. Mesaj la lanse. Se pa leta k ba w mesaj la non. Se mwen ki konseye w sa. D'ailleurs, je le considère comme étant un conseil. C'est très très loin d'être un ordre. Paske pèsòn moun pa ka ba w lòd. Mais c'est un conseil. Ok? Car la mort d'un homme, c'est la mort de l'homme. Lè gang yo deside elimine moun, se sa k pase. Nan katriyèm seksyon kominal Senmak, genyen on sitwayen nan baz Gran Grif. Se misye ki konn genyen misyon pou kapab jete grès sou moun yo, nan pla men moun yo, sou do yo, eksetera. Nèg sa a gen lè li te genyen on antèn solid sou li, enben antèn sa a li bay tout direksyon misye e misye al kwaze avèk popilasyon nan katriyèm seksyon ki malerezman estime ke misye pa gen dwa kontinye wout li sou tè a e kouwè n konnen l e fenomèn BK li malerezman deplase ansanm avèk misye e se trè malere ok se trè malere e Claudy kòman w ye se trè malere ke sa rive e m konnen ke Ge kontrèman avèk Pòtoprens kote moun yo ap veye premye aso ke lapolis fè a, men pwovens yo, yo tou striktire yo menm, yo mete estrikti yo la y ap tann. M ap reprann, pwovens yo striktire e y ap tann. Le constat que je viens de faire aujourd'hui, c'est que mouvman antèn nan kòmanse mache e l bay de gwo rezilta. Dayè, li rive menm an Repiblik Dominikèn. Èske w te konnen kounya on bandi, on nèg ki pa kòrèk, ki dwòl, k al kache an Repiblik Dominikèn, gon Ayisyen kanmenm k ap bay li? 37 11 87 34, c'est le numéro de contact. oubyen nenpòt lòt nimewo ke w ka genyen pou ke w kapab sinyale sa, paske m di w mouvman antèn nan, pa bliye se e pwen 3 ki genyen anndan e ce fameux mouvman, gen moun ki rele l lafimen, gen moun ki rele l BK, men pwen 3 se If you see something, say something. E nou modifye l, men n ap aji jodi an, n ap eksperimante e le bon sens de l'américain pou n kapab pwoteje peyi nou e pwoteje tèt ou. If you see something, say something. Si w wè yon bagay, di sa w wè a. Kèlkeswa nan ki peyi w ye, kèlkeswa nan ki seksyon kominal, ou wè yon bagay ki pa kòrèk, di l. Menm jan plizyè konpatriyòt k ap viv an Repiblik Dominikèn deja idantifye plizyè jenn gason k parèt dwòlman dwòl nan zòn kote y abite e yo rive idantifye yo. Se sa k fè w remake depi kèlke tan, lapolis dominikèn ap fè yon ranmase la, se yon bagay espektakilè e se prèske chak jou genyen de twa grenn k al kache Sendomeng epi w wè y ap antre avèk yo. Gen yon gwo mouvman antèn, pa bliye, gen yon diferans an matyè dantèn, kit se Claro oubyen ki yon lòt konpayi yo rele, antèn yo monte pi wo, an Repiblik Dominikèn, antèn BK yo monte ekstrèmeman wo e y ap bay rezilta de tanzantan, e ki fè w wè lapolis dominikèn gen travay ke l ap fè de tanzantan, gon de grenn y ap voye nan fwontyè la. Men, yè mwen aprann gon yon rankont ki fèt nan nivo Beladè e de twa nèg nan Beladè di e jan l ap fèt lan yo pa renmen l. Sa vle di gen nèg nan Beladè ki estime ke e li twò fasil pou nèg yo travèse pou y al avè yo. Sa vle di ke de gwoup nan Beladè estime ke e lapolis dominikèn ka toujou remèt li avèk lapolis ayisyèn, men swivi a, kite yo fè sa, kite yo jere l, se ke kanmenm nou pa ta swete paske mwen kwè ke lajistis kèlke pa byento lè l refè kò l, gen de bagay k ap fèt, men malerezman sa m ap di an pa vle di anyen puisque le peuple est souverain. Se sa yo rele pèp souvren. Le peuple est souverain, se li menm ki deside, puisque jodi an il y a ce qu'on appelle l'absence et l'incompétence et le côté irresponsable de l'État ki fè ke jodi an se pèp souvren ki pran bagay la an men. Enben, gon gwoup moun dan nivo Beladè ki di kit lapolis tou fè swivi ansanm avèk yo paske gon pwoblèm de bidjè, pa gen twòp mwayen nan prizon pou bay nèg manje jodi an, sitou nèg sa yo se de nèg ki te plen lajan. Oke. Kounya, genyen yon konsta ke m fè, e mèsi pou zanmi sa ki anvan nou desann nan devan vilaj la la, paske tout aprèmidi an, e sa k fè m di moun yo, tande. Pa gen tèt cho. Pa gen tèt cho, pa gen prese. Yè, y ap kalonnen m ou yo retire blende. Men, pa t janm gen anpil blende anba a vre. Pa t janm gen anpil blende. Poukisa? Paske men sa k pase. An matyè denfòmasyon, men sa l ye. Lè w tande yon gwoup moun ap di yon bagay, ap di yon bagay. Men fò w chache yon moun oubyen on reprezantan, on leta, on moun ki konsène a sijè a, a fè a, a evenman an, epi ou kesyone l. Lè sa a w ap gen eleman denfòmasyon. Men si w kanpe pa egzanp, ou deside voye moute konsa, men li pa fèt konsa. Lè moun yo ap di m, a, yo pran tout bagay yo, yo al avè, pa t gen tout bagay. Se te sèlman 2 grenn cha, gen youn ki rete dan Pòtay Leyogàn, epi te gen youn ki te toujou ap fè ti moute desann ant ri dè Kazèn e petèt rive, ann di, bò EDH dèfwa, epi l fè ti ale vini. Men ansanm de frap nèg yo t ap pran dan baz le drug dealer, si w vle, paske nèg, misye tèlman gen chapo. E teworis, drug dealer, kidnapè, misye se yon nèg ki gen anpil chapo. E atis mafya e wot. Men, kòmsi ke, ti sa, ti afeksyon sa yo ke y ap resevwa de tanzantan an, ki fè ke w wè nèg pa ka kanpe bò kot pisin ankò pou y al benyen, e nèg pa ka, bon, yo di studio kraze, bon, men si l pa kraze, antre, anrejistre yon mizik, hein, anrejistre yon bagay kanmenm, a da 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 ba di da da, anrejistre yon bagay. Ok? Aussi succulente pourrait être ta voix. Quelle voix alors? Men degaje w, al anrejistre yon bagay epi li fini vre. E la, rele nan telefòn, fè DCPJ. Epi la, la m pral di w yon bagay. Nan sa k ap mennen an, se tout moun ki pou pote kole. M pral di w yon bagay. Natcom, Digicel se 2 konpayi. Digicel se yon konpayi etranjè, miltinasyonal. Natcom se yon konpayi ki se PPP. Ok, sa vle di ke prive piblik. Leta gon bout ladann epi Viettel gon lòt bout ladann ki vin konvèti an Natcom. Men ni Natcom ni Digicel yo ka bay 2 kout men. Paske kisa k pase? Depi gang nan rive nan yon sitiyasyon li pa ka kominike, li kòmanse enkonfòtab wi. Depi gang nan rive yon kote, li pa ka kominike, li kòmanse enkonfòtab. Sa vle di ke, e kòm tout jiwon sa a se jiwon gang ke li ye, enben, mesye, dè demen, tout kominikasyon fini. Non, lè w m fè l konsa, fò gen dimansyon pou fè yon diferans ant yon refleksyon, yon demann oubyen yon nouvèl. Lè e nouvèl li ye, n ap presize pou ou l nouvèl. Lè e refleksyon, gade ki lè yon son refleksyon. Epi lè son demann, je peux quand même faire une demande. Sa vle di ke si Digicel, si Natcom vle pote kole nan sa k ap fèt lan la a, dè demen kominikasyon fini. Depi nèg la pa ka kominike, l nwi kounya. Li kòmanse gen pwoblèm. Li pa ka pale. Li pa ka kominike. Li pa ka fè mesaj pase. Paske son pwoblèm ke n ap rezoud e pou n al repare. Paske mwen gade, e se sa m bezwen montre nou. Se vre ke jodi an, 2 polisye ki nan blende yo ban nou ti videyo, eksetera. Men mwen menm, mwen vle 18 lan desann e montre w eta boulva Harry Truman ke n te konnen an. Boulva Harry Truman nan, montre w eta teyat nasyonal, Bwadchenn. E li m bezwen montre w la. E li m pral montre w 18 la. M bezwen montre w. Sa vle di ke si sa ka rive, ne serait-ce que pour une semaine, 2 konpayi sa yo ban m yon silans absoli nan blòk la, la a gon lòt bagay k ap fèt. Ban m sa a, m prese, m pa gen jou. Epi, m pral mande anplwaye e faktori yo k ap fè mouvman manifestasyon la jodi a, pou pran yon ti pasyans. Pa fin twò fatige lapolis nan twòp, ban m, ann fin jere sa. Ou wè sa n ap jere la a? Kite n jere sa yo. Paske n pa gen anpil tan. Moun k ap fè manifestasyon nan faktori yo, pran yon ti pasyans. Gon pwoblèm ki serye ke n ap jere. Ann fon pa fatige lapolis. Pran 2, 3 jou, pran ti poz. Ann fin jere sa. M pa konn si m byen di. Se petèt mwen menm nan sousi pou m kapab gade. Èske m byen di? Èske n pa ta panse ke moun k ap fè mouvman yo pa deranje sa, pa deranje BK? Fon ti tann. Paske m sèten ke pwoblèm nan, si nou fè kominikasyon a moun yo, eksetera, li ka jere. Ann ret fokis. Ok? Dakò? Ann ret fokis. Ok? Ann rete fokis sou ti sa n gen la a. Ok? Ann ret fokis sou ti sa n gen la a, epi n a genyen, kite la a. Paske pa bliye se 3 ran li ye. Premye ran an, UTAG SWAT. Dezyèm ran, udmo CIMO. Twazyèm ran an, le peuple souverain ki swaf. Pèp souvren swaf. Jisteman yo gen lontan pa bwè dlo. Paske pa menm gon leta k ap reflechi pou yo, ki pou pèmèt ke nan wobinè lakay li, lè l ouvè tiyo l pou l jwenn dlo. Dayè se achte l ap achte dlo. Oke? Se achte l ap achte dlo. Mwen menm m mande tout nèg ki gen mikwo, ki gen dimansyon, ann fè peyi a kado sa. Moun faktori yo, ban nou ti, fon ti tan rantre nan baz nou, fon ti tann. Sa a li krusyal. E depi n fon premye bèk, Nou fè yon dezyèm bèk. Rès yo n ap fè. Se demare n bezwen demare. Nou fè yon ti premye deja, men sa, yon nivo mwayen. Nou bezwen fè yon bèl nivo. E apre sa, piske vilaj tèlman gen de gwo koneksyon ekonomik e politik, lè sa, fasilman, nou pral pale pawòl la kounye a. Men, moun Faktoryo, tanpri, pran yon ti poz tou, pran pasyans. Pa met lapolis nan yon sitiyasyon kòmsi pou l ap fè agoch adwat. Ann rete fokis. Oke? Ann fè sa epi n ap avanse. Oke? E sa trè enpòtan. Bon. Mwen remake, e se la m gon pwen entèwogasyon, e si gen de moun ki gen enfòmasyon ka toujou pataje avèk mwen. Nou konnen ekip Manno a pèdi yon pakèt moun anwo a. Nou te konn sa? Ok. Èske nou konn sa? Mèsi anpil DP, mèsi anpil. E èske nou konnen ke Manno pèdi yon pakèt moun? Avanyè, ou ka remake, ti, abityèlman misye toujou gen plis moun nan do l. E m remake te gen yon jounalis oubyen yon sitwayen etranje, m pa konn si se jounalis oubyen yon sitwayen etranje ki te la. Men sa m konprann de jounalis etranje k ap antre nan katye popilè oubyen k ap antre nan espas kote k gen gang ame. Depi w wè l konsa, gen yon lòt kontwòl. Emisyon sa se pou demen. M pa vle kontinye l. Gen yon lòt kontwòl. M a gentan vin sou sa. Gen moun ki kwè ke fò n ta lanse yon petisyon sou sa m sot di a nan afè Digicel e Natcom nan. Ok? Gon moun ki di ke fò n ta lanse yon petisyon pou ke Natcom, Digicel koupe kominikasyon nan bouch bandi yo, nan bouch gang yo. Mwen lanse lide a, si n ka woule l, woule l, yon gwo petisyon pou ke yo retire komin, paske tout zòn anviwònman sa yo, se zòn gang yo ye, pa gen moun vre. Yo mande pou ke e konpayi sa yo, ou sonje dènyèman konpayi Digicel te nan peyi Jamayik te menase de jounalis oubyen de medya ki t ap bay gang pale. Men, bò isi a, yo wè l yon lòt jan. Gen moun ki di, lanse petisyon sa, m pa fò nan sa, men moun Facebook yo kòmanse woule sa. Natcom, Digicel, ba boukèt pou bandi. Ba boukèt pou bandi. Sispann fè live, sispann fè pale nan tele. Kòmsi kominikasyon twò fasil pou nèg yo. Antouka, degaje nou. Aprè, bagay pral vin bon, s'il le faut, y ap dedomaje moun, m pa konnen. Men la, ba boukèt pou bandi. Natcom, Digicel. Ba boukèt pou bandi. Natcom, Digicel, kòmanse sa, paske nan sa n ye la, fò n ale byen vit e tout sa k posib fò n ta fè l. Ok? Tout sa k posib fò n ta fè l. Ok? Tout sa k posib fò n fè l, fò nou avanse, fò ke nou degaje n pou nou rive. M ap retounen sou kesyon e Manno a, paske depi m wè jounalis etranje nan yon anviwònman de gè konsa, m di tèt mwen, bagay la yon lòt jan. Li pa menm jan ankò. Bagay la gon lòt jan. M poko gen tout detay yo, m poko gen tout done yo, men bagay la gen yon lòt jan. Ok? Bagay la gen yon lòt jan. Dakò? N ap demare nan yon premyè zòn, epi n ap fè l step by step jiskaske nou jere kesyon sa. Ok? Epi Access Haiti dwe antre nan batay la tou, AINET dwe antre nan batay la tou, sa vle di ke kòmanse limite nèg yo. Ok? Dakò? E limite nèg yo. Gon enfòmasyon la, kite m al konfime sa. Ban m kouri konfime enfòmasyon sa. Se kanmenm ta dwe yon ti enfòmasyon enteresan. Ban m al konfime l, epi m ap retounen sou nou kounya. Ban m konfime l sèlman, epi m ap retounen sou nou kounye a la. Ban mwen sèlman konfime enfòmasyon sa, m ap retounen kounye a.